Kris la avèk nou tout e nou chak. Frè m ak sè m yo, zanmi m yo nan Jezi Kris, chak semèn se toujou yon plezi, se toujou yon kè kontan pou n kapab vin prezante w tèm nou pou semèn nan. Semèn sa a nou pral reflechi sou tèm Jezi ki monte Jerizalèm. Gen anpil moun ki rele l Dimanch dè Ramo. Genyen tou ki rele l Jezi ki monte Jerizalèm. Se menm bagay la. Paske Jezi ki antre Jerizalèm, li se yon evènman nan lavi espirityèl nou kòm kretyen ke nou youn pa kapab pase akote de li menm. Li se yon evènman ki bay lavi nou kòm kretyen yon sans. Paske se youn nan evènman ke toule kat evanjelis yo, ki se Matye, Mak, Lik, Jan, yo kontoune otou de li menm, yo toule kat yo pale de evènman sa. Men Jezi ki monte Jerizalèm nan, li genyen twa aspè ki trè, trè enpòtan. Premye aspè a, se sa nou rele aspè espirityèl la. Paske tout epòk pwofèt Ezayi, li te konn ap preche, li te konn ap pale de Mesi a ki gen pou l vini, pou l antre Jerizalèm, e se la ke yo pral sakrifye l. Dezyèm aspè a, se sa nou rele aspè politik la. Paske pa bliye, nan epòk sa a, Jerizalèm li te okipe pa Wòm. Se te Wòm ki t ap domine, se te lanpi women ki t ap domine tout vil la. Twazyèm aspè a, se aspè sosyal la. Paske nou pral wè ke tout nan antre sou wout la, se granmoun, se timoun, se moun pòv yo, moun demini yo, ke se yo menm ke Jezi li menm li anbrase. E se yo ki te vin akeyi Mesi a nan antre a, kote yo t ap chante, Ozana, Ozana, viv Bondye nan syèl la, viv sila k ap vini pou vin delivre nou. Se tout sa yo ke nou pral wè ansanm avèk yo nan tèm nou pou semèn sa. Men avan ke nou avanse avèk tèm nan, mwen ta renmen ou menm, ou kapab abòne avèk chanèl YouTube nou an si ou poko fè sa, epi kite yon kòmantè pou nou, pataje videyo yo, konsa plis moun kapab jwenn li e w ap toujou rete konekte avèk paj nou an lè ke ou abòne, ou p ap rate okenn nan videyo nou yo lè lasemèn. Lè nou di Jezi antre Jerizalèm, ki sans evènman sa li menm li gen nan lavi nou kòm kretyen? Kisa evènman sa pote nan lavi nou, nou menm ki se kretyen k ap viv Jezi Kris? Kèlkeswa apatenans lafwa ou, kit ou te pwotestan, kit ou te advantis, kit ou te Temwen Jewova, kit ou te katolik, depi ou te aksepte swiv Jezi, depi ou te aksepte resevwa batèm nan Jezi Kris la, evènman sa sipoze pote yon fòs nan lavi espirityèl ou kòm pitit Bondye, kòm moun ki di ke yo chwazi pou yo viv misyon yo, pou yo mache avèk Jezi Kris. E nou wè ke Jezi antre Jerizalèm, se pa yon kont de fe, se pa yon mit, se yon reyalite, se yon evènman ki vrè. Paske lè nou gade nan toule kat evanjil yo, ki se Matye, Mak, Lik avèk Jan, nou wè toule kat yo pale de evènman sa. Toule kat yo fè nou santi ke Jezi li menm, pèsonèlman, libreman, delibereman, li te vle pou l kapab antre Jerizalèm. E nou wè ke antre Jezi Jerizalèm nan, li gen yon pakèt siyifikasyon, li gen yon pakèt senbòl. Lè nou gade kòman ke yon wa de linivè, yon wa de wa, Jezi li menm ki se vrè Pitit Bondye a, anjandre, Pawòl Bondye a ki tounen moun, ki vin viv nan mitan nou sou tè sa. E nou wè Jezi li menm k ap antre sou yon ti bourik, sou yon, sa nou rele yon ànton, yon ti pitit, yon bourik ki potko menm monte, pèsòn moun potko touche l. Sa se yon bagay ekstraòdinè. E fason ke Labib retrase istwa sa pou nou. Paske yo di nou ke mesye yo pa t konnen kote yo ta pral jwenn ti bourik la. Se Jezi li menm ki di yo, ale kote entèl, di l ke mèt la bezwen bourik la. E mesye yo ale, yo jwenn bourik la nan plas kote Jezi te voye yo a. E se sou bourik sa ke Jezi li menm l ap antre. Se sou bourik sa ke wa ke y ap aklame la, li ap antre. Ki se, kontrèman avèk lòt wa yo, Lòt wa yo, lè y ap antre nan yon vil, se gwo cha, se gwo cheval de gè k ap antre, epi pil kòtèj sòlda devan k ap akonpanye yo. Men nou wè Jezi li menm, li antre tou senp, pou kont li. Se sa ki imilite a, yon imilite de kè ki melanje avèk yon imilite de kò. Jezi antre Jerizalèm sou yon ti bourik, e se menm disip yo ki te retire rad sou kò yo pou yo te kapab mete sou bourik la pou Jezi te kapab chita. E nou wè foul la ki t ap aklame l, ki t ap rele, Viv Bondye nan syèl la, ki t ap rele, Ozana, Ozana! Viv Bondye nan syèl la, e yo t ap mete branch ramo, yo t ap mete branch, branch bwa, yo t ap ouvè rad, ouvè dra, pou yo te kapab akeyi Jezi Kris, pou yo te kapab akeyi Wa de linivè nou an, Wa sa ke n ap selebre jodi dimanch de ramo a. Men, se ki moun ki te kanpe ki t ap aklame Jezi Kris? Nou wè se moun ki te ki t ap soufri de kè e de kò. Nou wè se yon seri de moun ke gouvènman an, sosyete a, pa t ba yo regle anyen pou yo. Se moun sa yo, se moun sa yo ki te swaf yon ti moso pawòl Bondye a. Se moun sa yo ki t ap tann yon liberasyon. Paske moun yo, yo t ap soufri nan dominasyon women an. Se aspè politik sa ke ki genyen nan antre Jezi nan Jerizalèm nan. E nou wè ke foul la t ap aklame, Ozana, Ozana. Men kisa mo Ozana sa li menm li vle di pou yo? Ozana, li se yon mo ke lè ke yon moun ap mande gras, lè ke yon moun ap mande jistis, lè ke yon moun l ap soufri, li bezwen ke yon otorite, yon chèf pou fè yon bagay pou li. E nou wè se mo sa ke moun yo t ap rele Ozana pou Jezi, paske yo konnen ke Jezi li menm l ap vini pou l kapab pote liberasyon pou yo, pou yo kapab free, pou yo kapab lib, pou yo viv lib e libè nan peyi yo, paske yo te anba dominasyon Wòm. E nou wè ke Jezi antre Jerizalèm, e se la ke li fè yon pakèt mirak. Jezi antre Jerizalèm, li di pèp yo, li di moun yo konsa ke nou mèt detwi tanp lan, sou twazyèm jou l ap leve kanpe. E se nan menm antre Jerizalèm sa, li t al kraze mache a, paske moun yo te pran tanp lan, yo te pran kay papa l la, yo te pran mezon de priyè a, yo fè l tounen yon mache, yo fè l tounen yon mezon de komès. E nou pral wè pi devan, se menm moun sa, se menm foul sa ki t ap aklame Jezi wa. Se menm foul sa ki t ap rele Ozana, viv Bondye nan syèl la. Se menm yo menm ki pral di, Kloure l sou kwa a, ba nou Barabas. Frè m ak sè m yo, lafwa nou, lavi nou kòm kretyen, lavi espirityèl nou, li pa ka sèlman anbrase, li pa ka sèlman marye avèk lakwa a, men li dwe marye tou avèk Jezi ki antre Jerizalèm. Paske san antre Jerizalèm nan, nou pa t ap gen lafwa sa ke n ap selebre jodi a. Paske lafwa nou, li soti nan lanmò ak rezireksyon Jezi Kris. Si Jezi pa t antre Jerizalèm, si Jezi pa t mouri pou l te resisite, lafwa nou pa t ap gen okenn sans. De kisa nou ta pral pale? Nou ta pral di yon moun ki mouri, li rete nan tonbo a, l mouri nèt. Men, mwen menm, ou menm ki kwè nan Jezi Kris, nou di ke nou kwè nan yon moun, n ap swiv yon moun ki te mouri e ki resisite sou twazyèm jou. Se sa ke ki lafwa nou. Se sou twa wòch dife sa yo lafwa nou kapab chita. Antre Jezi Jerizalèm nan, li fè pati de misyon l. Antre Jezi Jerizalèm nan, li fè pati liberasyon sa ke l pote pou nou, paske nou sipoze genyen lavi sou lamò. Nou sipoze pote laviktwa sou lamò. Lamò pa gen pye sou nou ankò, nou menm ki se kretyen. Lamò pa kapab kanpe devan nou, paske nou gentan anbrase lavi Jezikri ke l pote pou nou an. Frè m ak sè m yo, nou di w mèsi pou atansyon w. Mèsi pou fidelite w e mèsi de fè ke ou pral abòne avèk chanèl YouTube nou avèk paj la ki se Fritz Anacréon. E mèsi anpil paske ou pral kite yon kòmantè. Pa bliye pataje videyo nou yo e konsa anpil moun kapab gen chans tou pou yo kapab goute dousè sa, pou yo kapab goute ti pataj sa ke nou gen chak semèn nan. Deja mwen swete w pase yon bòn semèn de karèm epi pa bliye fè jèn, lapriyè. Toujou rete konekte avèk Jezi Kris, li menm ki se Sovè a, li menm ki mouri e ki resisite sou twazyèm jou, jan sa te ekri nan liv pwofèt Izayi a. Babay, a la pwochèn pou yon lòt tèm. Annou bati legliz Kris la.